Bonjou, bonswa, se zanmi pa w, AJK Tech TV, e mwen swete ke non non Bondye ki gen tout pouvwa, ke w anfòm. Si w apèn rive sou chanèl sa zanmi m, grenn bagay w ap fè pou nou la, se mete yon like anba videyo sa. Si w potko fè pati chanèl la, n ap mande pou w abòne avèk chanèl sa. Yon fason zanmi m, w ap kapab rete konekte avèk chanèl sa ki se chanèl AJK Tech e TV zanmi m. Jan w ap swiv lan la zanmi m, mete yon like anba videyo sa oubyen jèm videyo a, sa ap montre nou travay k ap fèt lan la ke w renmen l anpil. E m kwè ke zanmi m, ou p ap regrèt sa, ou p ap regrèt sa lè w mete yon like. E paske lè w like zanmi, w ap montre nou la travay la li menm li rive sou ou. Yè swa la nan tiraj New York e Florida, Nan tiraj New York e Florida, nan New York yo te bay 186, 22, 54. Nou te bay premye lo a e twazyèm lo a. Waw! Nou pa t bay 22 non, 22 pa ladan. E se premye lo a nou te bay. Avèk twazyèm lo a nou te bay nan New York. 22 pa t ladan l. E nan Florida yo te bay 0 20, 73 26. E nou pa t bay anyen, anyen nan Florida. M swete ke nou konprann sa k fèt la. Men jodi a la zanmi, nou pral wè sa nèg yo pral di avèk nou. E nou prale. Prent boul ki pwobab pou tiraj jodi a la se prent 8 oubyen prent 7. E nou prale la. E bòdèt lan kapab tire an prent 8 oubyen an prent 7. Ok. E kounye a la zanmi, m pral fin ekri boul ki pwobab yo, apre pou m ba nou e boul pou n al jwe avè m. Moun ki abitye avè m yo konn sa trè byen. E nou prale la. E premye boul mwen jwenn daprè metòd mwen, m jwenn premye boul sa la ki se 75, yon bèl boul. Nou jwenn 75. E apre 75, nou jwenn boul sa la ki se 80. Yon bèl boul tou. Yon boul ki tèlman renmen fè retounèl. E apre 80, nou jwenn 52. Ok. E apre 52, nou jwenn boul sa la ki se 83. E apre 83, nou jwenn boul sa la ki se 21. E apre 21, nou jwenn boul sa la ki se 30. E apre 30 zanmi m, nou jwenn boul sa nan metòd nou ki se 73. Apre 73, nou jwenn 59. E apre 59, nou jwenn 73. 79. Nou jwenn 79. E apre 79, nou jwenn 19 kòm yon bèl boul. E apre 19, nou jwenn yon 49. M pa konn sa l genyen, li pa vle monte. E apre 49, nou jwenn 18. Sa yo la, zanmi m, sa yo se boul ki pwobab selon metòd nou la. La, zanmi, nou pral ba ou maryaj ak loto 4 yo. Apre pou m ba nou boul pou n al jwe avè m, si toutfwa n ap pran chans avè m pou jodi a la. Ok? E nou prale la. E nou pral frape. E nou prale. E premye maryaj n ap fè pou mwen la, n ap fè maryaj sa pou mwen la ki se 75 80. N ap fè 75 pa 80. E answit la, zanmi, n ap fè maryaj nou la pou mwen ki se 76 52. N ap fè 76 52. E answit la, n ap fè 30 79. N ap fè 30 pa 79. E answit la, zanmi m, n ap fè 83. N ap fè 83 pou mwen la, 52. 83 52. Ok, nou prale pou loto 4. Loto 4, n ap fè 76, 79. 76, 79. E n ap fè la pou mwen 79, 52. 79, 52. E n ap fè 80, 79. E n ap fè 83, 30. N ap fè 83. N ap fè 83 epi 30. Dakò? Se konsa la nou kanpe an maryaj loto 4. Maryaj yo la nou gen sa k bèl. Nou gen sa k bèl. E nou gen sa. Nan loto 4 yo la nou gen sa. Nou gen sa e nou gen sa. Ok, n a kore dènye yo. Dakò? E se konsa la jodi a la nou kanpe an maryaj e loto 4. Dakò? Pa neglije j'aime videyo a oubyen like li pou nou silvouplè. E la zanmi nou prale. Nou prale ekri boul peze paske se nan espas sa la. E m pral ba nou boul pou n al jwe avè m. E si toutfwa n ap pran chans avè m pou jodi a la. Ou menm k ap koute nou la zanmi m, pa neglije envite yon zanmi rejwenn chanèl sa. Pa kenbe chanèl la pou kont ou. Dakò? E nou prale la. Nou gen yon lis la trè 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 enpòtan nou pral pase sou li. Nou prale. Anlè a la, pou yè swa la nan plasman anlè a la pat gen ki te fè lo. Nan lis sa la tou, pat gen ki te fè lo, nou prale la, pat gen, nan liy sa pat gen. E, nou pral nan lis sa tou, m pa kwè ki te gen, n ap desann la, pat gen. Nou prale la, pat gen. Yo te bay 22 ki egal 02, 02 bay yè swa, 22 bay yè swa. Ok zanmi m. E de boul sa yo bay deja. N ap desann. Pat gen ki te bay. Sèlman yè swa la yo bay 20 ki egal 21. 21 yon bèl boul wi. Malgre l fè ti retounèl li souvan. E n ap desann la ankò, nan lis la la, pat gen ki te bay, menm nan lis sa la, pat gen ki te bay, la tou pat gen ki te bay. Kounye a nou prale pou konparèl yo oubyen ekivalan. Yè swa yo bay 86. 86 boul ki mache avè l se 81, 31, 36. E nou te gen 18 la la, 18 81 nou gen. E nou prale pou 22. 22 a li menm, men boul ki mache avè l yo. Se 77, 27, 72. Nou pa t jwenn yonn nan metòd nou. Nou prale pou 54. 54 gen 09, 04, 59 ki mache avè l. E nou gen 59 la la. E nou prale la pou 20. 20 an li menm boul ki mache avè l la, nou gen 02, 07, 52, 57. Nou gen ni 57, 75, ni 52. E jodi a la, si nèg yo pa fè magouy, 52 se yon boul, m kwè dènye jou jodi a la, li ka fè, li ka remonte. Paske gen kèk jou la, 52 pa parèt nan bòlèt la, 52 gen plizyè jou. E se yon bèl boul wi pou jodi a la. 52 nou wè la, se pa rans non. Si nèg yo byen tire bòlèt la, 52 ap fè non l wi. Nou prale. Nou prale pou 73, 73 37 gen 87, 82, 32. Nou pa t jwenn yonn nan boul sa yo. Nou prale pou 26, 26 la li menm, 26 la pote 62, 67, 17, 12. Nou gen ni 12 ni 67. Ok. Ok, nou gentan fè chwa, nou gentan fè chwa boul, nou fè chwa boul nou jwenn nan kalkil yo la, kounye a la, nou pral fè chwa boul pou n al jwe avè m. Premye boul n ap jwe avè m, nou p ap fè ni 2 ni 3, n ap jwe 52. 52 a li menm se yon bèl boul, bèl boul, bèl boul, bèl boul. Ok, 52 a se yon boul ki move anpil. Boul kraze bank. E apre 52 zanmi m, boul n ap frape pou mwen la. E nou gen yon 30 la, 30 sa li menm. Se yon bèl boul li ye, n ap frape l. Paske yo bay 26 ki mache a 30 la. 30 lan li menm se yon bèl boul. Bèl boul, bèl boul. Dakò? E... Ok. E apre 30 la, boul n ap pran chans. E nou gen, yo te bay 20 la, yo bay 20, yo bay 54. 20 54 mache a 83. E 83, e yon bèl pwobabilite. E 83, yon bèl pwobabilite. E sitou n ap swiv la tou. Yè yo bay 88 ki mache a 33, 38, 83. Sa vle di la nou gen tou wè 83 a, se yon bèl boul. E menm lè ke m konnen l ap cho. E se yon boul k ap cho jodi a anpil wi. Se yon boul k ap tèlman popilè jodi a la. Paske kote nou wè yo ba nou 20 sa la. Ki mache a 83 sa la. 83 popilè anpil wi zanmi m. E nou prale la. E grenn boul nou pral peze ankò la, n ap peze fò sou 76. 76 la, nou wè yo bay 26 ki mache avè l. E 76. Ok. E zanmi m, gen boul la, e nou fè chwa boul la zanmi m. E si nèg yo pa fè magouy, nou fè chwa boul la, si nèg yo pa fè magouy zanmi m, e n ap byen frape. Ok, n ap byen frape. E nou prale. Apre 76 la, boul n ap jwe, n ap jwe 4, e non, n ap kite 80 kòm boul a kouri. E n ap frape grenn boul sa la ki se 79, loupin 76. Ayayay. E se konsa nou kanpe. 79 la se yon bèl boul li menm. 79 trè bèl boul paske yo bay 20 ki mache avè l la. E yo bay 20 ki mache avè l. E nou wè ke yè yo te ba nou la grenn boul sa la ki se 47 ki mache avèk 77 la. 77 la se yon bèl bèl pwobabilite. E nou prale la. Aprè 77 gen yon boul manman penmba n ap chwazi. Yo bay 20, nou prale la. Yo bay 20, 20 gen boul ki mache, 02, 20 gen 07 ki mache avè l, 52, 57. E 57 la, se yon bèl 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 boul. E bèl boul. Ok. 57, 75. 57 75, vrèman la, se yon trè trè bèl pwobabilite. E boul sa yo zanmi m, se yo menm la, nou pral manyen manm yo pou mwen. E, na eskize m. Na eskize m zanmi yo. Boul sa yo la, se yo menm nou pral manyen manm yo pou mwen la, men yo. E nou pral rapid wi. Ok. Se yo menm la nou pral manyen manm yo pou mwen. Dakò? Boul n ap plis peze pou mwen la, n ap plis peze 52, 79, 75, epi 76. 4 boul sa yo zanmi se yo menm ki pi pwisan. E nou pa bliye koure 80 non. N ap koure 80 pou mwen. Ok. 4 boul sa yo zanmi se yo menm ki pi pwisan. E sa yo pwisan tou wi. E 2 sa yo. Men se 4 sa yo ki pi pwisan. E n a koure 80 pou mwen. Dakò? Nou prale la pou moun pou loto, pou loto 3 chif yo. Metòd la fè nou konnen pwent loto a ka bay an pwent 8 oubyen an pwent 9. N ap pran l an pwent 8, n ap fè 852. N ap fè 876. N ap fè 879. E n ap fè 875. Dakò? Se konsa nou kanpe. E kounye a la zanmi m nou prale pou moun k ap jwe boul pè yo. Boul pè yo la, Nou gen 55. Nou gen 2 0. Nou gen 66. Nou gen 77. Ok, boul n ap plis peze, n ap plis peze sa yo pou mwen. Kòm 66 lan fè retounèl li twòp, n a kore misye pou mwen, dakò? Ou menm k ap koute nou la, pa neglije like. Paske lè w like yon videyo, m panse ke sa ap montre ke zanmi m, travay la li menm, ou renmen l anpil. Ok? E mete like la pou nou. E videyo sa la, se yon videyo ki ta dwe pase a 200 oubyen a 300 like. Ok? Menm lè ke m konnen tout moun p ap like, men ou menm ki gen volonte, ou p ap regrèt sa. Mete yon like anba videyo sa, pataje l pou nou, pa kenbe chanèl la pou kò w. M panse ke ou p ap regrèt sa ditou. E nou swete jodi a la sa ka pi bèl. E se la tou mwen met fen, n ap tande pita. Baw.